guys, bonswa, bonjou, kèlkeswa kote w ap koute m nan, se Johnson Napoléon. Enben, pa bliye non, m ap travay pou Azur College, ou wè li? Azur College. So, tanpri, refere yon moun ban mwen, epi w ap fè kè m kontan. Anyway, m kontan, semèn sa m te fè yon ti tan an Ayiti, e m rive an Ayiti, m ap gade jèn antreprenè yo, m jwenn anpil nèg nan ayewopò an Ayiti k rekonèt mwen akoz ti videyo sa m ap poste sou Facebook. Mwen ale nan yon klinik, epi doktè a nan yon lopital, epi doktè a ki la a rekonèt mwen atravè ti videyo sa, e plizyè moun ankò m wè an Ayiti k ap gade mwen, so sa vle di ke nou gade videyo sa yo, nou kòmanse benefisye de yo. Jodi a, nan ti videyo sa, nan ide pa jou m nan, m ap reponn yon kesyon pou ou ke anpil nan nou toujou ap poze m. Johnson, mwen renmen antreprenarya, men m pa gen lajan pou m envesti nan biznis. Kisa pou m fè? Mwen di m ri, repons lan senp, tande m byen. Genyen de fason, de fason ke yon moun envesti. Premye fason an, surprisingly, se pa lajan. Se pa lajan li ye. Premye fason w envesti a, li rele tan. Premye fason w envesti a se tan. Ou envesti tan w. E pliske yo di time is money, enben lè w envesti tan, ou jwenn lajan. E lè w jwenn lajan, enben sa w ka fè avèk li, ou kapab vini kounye la a, vini yon envestisè. Kouman yo di mo a? Ou wè li? Ban m montre w. Senp. Ban m esplike w yon istwa ke m genyen ki fre. Mwen gen yon jèn ti jennonm ki leve ansanm avèk mwen ann Ayiti. Misye ekstrèmman bon. M ap gade m wè piti a tout vire tounen sou entènèt, ap tcheke sou entènèt, kèlkeswa sa m poste a l like li. Epi mwen menm kounye a la m ap reyalize lè m poste ti videyo sa yo, epi mwen share yo sou yon gwoup, mwen gen anviwon 41 gwoup pou m share, e 41 gwoup la pran m anviwon inè de tan pa jou nan tan mwen pou m kapab share l. So, m deside rantre ann Ayiti, pandan m ann Ayiti a, m rele ti jennonm sa ke m wè ki renmen, ki se yon gwo fanatik. M di misye tande m byen, m konnen w p ap travay, m konnen w gen tan. Enben, men sa m ap fè pou ou. M ap ba w yon djòb kote sa w ap fè pou mwen, w ap share tout sa w wè m poste sou Facebook 2 fwa pa jou. So, sa vle di pratikman m di misye m ap ba w yon travay pou w fè 2 zè tan ap travay pou mwen pa jou. E an retou, m ap peye ou 100 dola ameriken pa mwa. Now, m konnen nou menm nan dyaspora w ap di men misye ap peye nèg la sèlman 100 dola pa mwa. Si w gade pou wè 100 dola pa mwa, kounyela a ann Ayiti jan lajan ye a, se 1400 dola ayisyen ke l ye. So, yon nèg ann Ayiti kounye a k ap touche 1400 dola ayisyen, enben se yon nèg pratikman ki oblije leve maten, met rad sou li, kite madanm li, kite pitit li, met kò l nan kou l, al travay. Men mwen ki bay yon patnè yon djòb 2 zèdtan travay sèlman pa jou, epi l ap touche pandansetan l chita lakay li. Men m ajoute yon lòt bagay pou li, m al nan Digicel avèk li, mwen peye yon mwa entènèt unlimited pou li. So sa vle di ke afè entènèt, eskiz ou se entènèt mwen pa t bon, se kat m pa t genyen an, m elimine sa pou li. Tou senpleman m ba l posibilite pou l fè sa. Men m gon, kounye la a, kisa k fèt la kounye a? M itilize tan piti a, paske mwen menm tan pa m koute bokou plis ke sa, so m peye misye pou l kapab fè travay sa. Se tan li pran la. Kounye a pandan l kouche nan kabann nan maten, li ka annik ap share tout enfòmasyon m poste yo, ki gen chans ou menm pou w jwenn yo. Premye bagay la. Men pandan m ap pale ak misye, misye nan machin mwen lakay mwen, m di misye, pandan nou pral lakay, m di misye men, gon bagay nou ka fè. Si w travay pou mwen a 100 dola pa mwa, ou ban m 6 mwa, w ap ban m bon sèvis, enben gon bagay ke m ka fè avè w. Lè w rive sou 6 mwa, ou gen 2 chwa. Alò, ou gen 2 chwa ou ka fè ak lajan. Chak mwa m ka ba ou 100 dola ou san pwoblèm. Men, si ou menm ou deside di bon oke, kòm ou toujou di m ou ta renmen vin yon antreprenè, enben si w ta renmen, men sa m ap fè pou ou. Kite lajan an nan men m pandan 6 mwa. Sou 6 mwa mwen menm m ap ajoute 3 lòt mwa lajan, m ap ba w yon avans pou 3 lòt mwa, paske m ap gentan gen konfyans nan ou ke w fè travay mwen byen, epi m ap ba ou 900 dola. Avèk 900 dola sa a, m ap ankouraje ou achte yon motosiklèt. Epi, imedyatman w achte motosiklèt sa a, guess what? Ou ka lwe motosiklèt sa a pou 150 dola ayisyen pa jou ann Ayiti. Enben, si w miltipliye 150 pa 30 jou ki gen nan lane a, otomatikman, ou se yon nèg k ap fè 4500 dola ayisyen pa jou. Boom! Ou se yon antreprenè. Pa mwa, I'm sorry, 4500 dola pa mwa. Men kijan ou itilize tan w. Pou w share bagay sou entènèt pou yon nèg ki li menm pa gen tan sa men k gen lajan, epi w pran lajan sa nèg sa peye w la, ou vini, ou envesti l nan yon sistèm, epi w se yon antreprenè. Now, imajine w, li pran misye 6 mwa pou l achte premye motosiklèt li avèk yon bòs ki ba l yon avans, men si l ap touche 4500 dola nan men li, li gen, si l pase premye 5 mwa, 5 fwa 4, 20, enben l vin gen anviwon 20 mil konbyen dola nan men li. Guess what? L ap pran l mwens tan pou l achte dezyèm moto l la. Enben, si l gen 2 moto k ap ba l 300 dola pa mwa, enben l ap pran l mwens tan pou l achte twazyèm moto a, pou l achte dizyèm moto a, pou l achte ventyèm moto a, epi alafen w ka wè avèk tan misye te genyen an, li itilize lajan ke m peye l la, epi kounye la li vin gen nenpòt 7, 8, 9, 10 moun k ap lwe moto nan men l, li gen yon gwo konpayi motosiklèt rental. Men kisa w ka fè pou w vin yon antreprenè. Now, kijan w kapab fè l ou menm? Al sou Facebook, al sou Instagram, chache nèg ou wè ki antreprenè k ap poste bagay, epi voye mesaj pou yo, mande yo pou fè menm jan m fè avèk ti piti a an Ayiti a. Epi w se yon antreprenè. Tchaw tchaw! Non pa m ankò se Johnson Napoléon, m ap dirije Azur College, www.azur.edu. Men nou, vizite nou, rele nou, sitou si w Ozetazini. Tchaw! M renmen w anpil. Mwa!